Sa yo bare nan raje yo tou touye yo, moun pa konnen yo. M ap salye tout konpatriyòt ayisyen yo. Non mwen menm se Luckner Noël, ansyen depite de la 49èm législature pour la circonscription de Ouanaminthe. Mwen se ansyen konsil tou, responsab konsila Dayiti a Dayabong, Repiblik Dominikèn, pandan 1 an. Mwen tou se ansyen konsil ankò, responsab seksyon eta sivil o konsila Dayiti a Santiago, Repiblik Dominikèn. Mesaj sa mwen vle, m ap voye l espesyalman pou Premye Minis Ariel Henry e asosye, sètadi lòt otorite yo ki sibaltèn a li menm nan. M ta renmen yo tout tande voice la. Dayè se pa kenpòt ki k ap pale, se yon ansyen depite k ap pale, se yon ansyen diplomat k ap pale tou. M pa gen anyen nan manti pou m di, m dwe di verite a. M vle fè tout moun konnen ke se nan fwontyè a m ap viv. PM, bagay yo grav Sendomeng pou Ayisyen yo. Lè m di w bagay yo grav la, petèt yo ka pa enfòme w bagay yo grav. Ou tande sa k ap pase Ayisyen yo nan lari. Men sa yo k anndan fika, anndan jaden, anndan bagay la, depi imigrasyon, chèf bare yo, nan raje yo tou touye yo. Se Luckner Noël ankò. Ansyen depite, ansyen konsil k ap pale. Sa yo bare nan raje yo tou touye yo, moun pa konnen yo. M raple m, ansyen granmoun yo te konn pale m sa, pouki mwen m se moun Wanament. An 1937, te gen sa k te rele kout kouto, kote Ayisyen, Dominiken t ap pran Ayisyen, voye l anlè, epi prepare pwent kouto a, pike l. Se yon bagay prèske menm fason an k ap pase la a. E se prèske nan tout peyi a. E sa yo pa fè l menm jan an, pouki an 1937 yo te fè l lib, malgre mwen vin fèt 19 an aprè 1937 la, sètadi an 1956. Men, se yon bagay menm jan tiye Ayisyen k ap fèt pou lemoman ke m ap pale avè w la a. Yo pa jwenn yo nan lari ozyé jounalis, ozyé di pèp yo touye, men depi yo bare yo anndan raje, anndan finka, tout sa yo bare ki parèt a la pòte de yo, yo tiye tout, epi yo charye yo ay jete. Se sa k ap fèt pou lemoman la, m ap di w la, pou lemoman ke m ap pale avè w la. E m sezi tande, m pa rekonèt Claude Joseph. Se sèl Claude Joseph ki lanse yon mo an favè d Ayisyen yo. Qu'est-ce que cela veut dire? Kote politisyen ayisyen yo? Nou pa la pou nou frape pye nou. Mesye, bagay la pa ka mache konsa. Pèp la ap peri. Ayisyen parèy nou yo an danje lòt bò a. Yo pa tire yo nan lari, men depi yo jwenn yo nan forè, anndan finka yo kote y ap travay la, yo bare yo, yo kouri. Tout sa k parèt a la pòte de lapolis oubyen gwad dominiken, yo fizye tout. Epi yo bwote yo nan machin ay jete. Se sa k ap pase la kounye a la an Repiblik Dominikèn. PM, eskize m ekspresyon an, m ta renmen ou chanje figi w depòl. Se pa ni Kiben, ni Afriken, ni Jamayiken ke w ap kòmande. Se Ayisyen ki gen menm san avè w w ap kòmande. Fò w ta chèche yon fason pou w chanje fizi w depòl pou w atake. M pa di se goumen ni se gè. Men il y a ce qu'on appelle la diplomatie. Nou gen grann pwisans yo, òganizasyon entènasyonal, OEA, l'ONU, menm CARICOM, ki kwafe nou, ki kwafe Repiblik Dominikèn tou. Gen de plent ke w ka pote. La ou rive, fò w ka fè non w. Se pa kesyon de ni radòt ni bagay. M on granmoun 66 an m fin viv. M fin viv. Men sa k ap pase lòt bò fwontyè a la, li grav. Sa w tande w ap viv yo, se 20 pousan. Men lòt 80 pousan an, se anndan rajè yo l ap fèt kote y ap tiye moun yo. Pa bann e pa pakèt. M di w sa k ap pase la, se sinonim de 1937. Men yo fè l on lòt vèsyon. Yo met on kouvèti ladan l ke 1937 pa t konnen. Men sa k ap pase la. Mwen di w ke non mwen ankò se Luckner Noël, ansyen depite. 49èm lejislati, 2011-2015. Ansyen konsil, responsab konsila Dayiti a Dabong, 2015-2016. Ansyen responsab seksyon eta sivil o konsila Dayiti a Santiago, Repiblik Dominikèn. 2017, 2016 a 2020. Premye minis, se la pou pwofite, nou pa vin fè lagè. Se pa yon abitan konsa k ap pale avè w. Se yon òm de lwa k ap pale avè w, ansyen depite. Pèp la peri lòt bò fwontyè a. Sa se yon bagay ki menm endinye yon moun. Pèp la pa ka viv ankò. Fò w ka mete pye w, foure bouch, di yon mo. Pou wè ki fason ke nou ka sove Ayisyen yo. Ke nou ta pran yo, vin anpile yo, fè dè anga tankou 10 janvye, 12 janvye. Mete yo, men w dwe swa retire pèp la. Fò w ka di yon mo, pèp la ap peri. San nou ap koule. Franchman pou le moman la mwen di w, ke sa sa t ap koute m nan. Se yon ansyen militè mwen ye. Si se yon M16 ki pou nan men m pou m ta fè aksyon m ka fè avè l. Malgre m prefere diplomasi a wi. Men bagay la endiye m, bagay la frape m. Chèche enfòme toujou, y a di w sou sa k ap pase. Mèsi bokou tout moun.